Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè n pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante grosès antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Sèl sa m ap mande w, ede m pataje videyo yo afen ke videyo kapab rive pi lwen pou plis moun kapab benefisye de konsèy sa. Sèl sa m mande w nan videyo jodi an, nou pral wè sou konbyen mwa w kapab apiye bebe, sou konbyen mwa yon timoun kapab chita pou kò l, sou konbyen mwa dan timoun nan kapab kòmanse pouse, sou konbyen mwa tou timoun nan kapab kòmanse rale e anpil lòt travay ankò. Pa bliye rete branche nan videyo sa a e pataje l silvouplè. Bebe yo kapab kòmanse kenbe kou yo pou kò yo apati de 3 mwa. Depi bebe a kenbe kou l, ou ka kòmanse apiye timoun nan pou timoun nan chita. Youn nan bagay ke paran yo toujou ap tann sitou papa yo, se lè bebe ap di papa. Bebe yo kapab kòmanse di papa apati de 6 a 12 mwa. Nan entèval sa tou, n ap wè yo di ada ida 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 ida. Nan menm entèval sa, n ap wè yo di manman tou. Men, y ap di papa anvan paske lèt P an pi fasil pou yo. Timoun yo ka kòmanse di kèlke vwayèl apati de 3 a 6 mwa. N ap wè y ap di aah oubyen eehh tout ti bagay sa yo. Timoun yo ka kòmanse bay bèl ekla de ri apati de 2 mwa. Yo kòmanse familyarize yo avèk manman oubyen moun ki pi pwòch avèk. Youn nan bagay ki enpòtan pandan ke m ap pale de travay timoun yo, li enpòtan papa pou n bay timoun yo lanmou. N ap remake se manman k toujou ak timoun yo. Papa tou, bebe an bezwen lanmou pou ke li kapab pi byen devlope e grandi nan lanmou. Bebe yo kapab kòmanse chita pou kò yo apati de 6 mwa. Apati de 6 mwa a 8 mwa, timoun nan ka chita pou kò l san ke l pa bezwen èd paran. Bebe yo kapab kòmanse rale, menm jan m te di nan videyo ki pale de rale an, apati de 6 mwa, timoun nan kapab kòmanse rale. E m te di nou ki diferan fason ke yon bebe kapab rale. Nou kapab al gade videyo a sou chèn YouTube lan. Ti dan sa yo kapab kòmanse pouse apati de 4 mwa. Apati de 4 mwa, nou kapab wè timoun yo kòmanse fè ti dan sa yo. Dan sa yo, nou kapab bwose yo tou. E anplis tou, e gen anpil bagay k ap mache, timoun nan kapab gen malèz, kapab gen anpil malèz lakay li lè ke l ap fè dan. M pale de tout sa yo deja. Nou kapab al gad videyo sa yo. Timoun yo, nou kapab kòmanse ba yo jwe avèk jwèt, e sitou jwèt k ap ede yo devlope apati de 4 mwa. Se videyo sa ke m te pote pou.